George Stinney Junior se yon Afwo-Ameriken ki fèt 21 oktòb 1929 an Kawolin di Sid. Li se pi jèn kondane amò nan listwa Etazini a sèlman 14 an. Li te kondane pou l mouri sou yon chèz elektrik pou yon krim ke pèsonn pa konnen si l te komèt. George t ap mennen yon vi nou pa ka di pezib paske nan epòk sa, to rasis la te wo anpil Ozetazini. Li te renmen plante, li te renmen bèt anpil tou sitou poul. E tout rèv li se te vin yon atis. Men yon bon jou, tout bagay te chanje. 23 mas 1944, otorite yo jwenn kadav 2 jèn fi blanch, Betty Binnicker, 11 an, e Mary Emma, 7 an. Nan demen bonè bonè yo vin arete George paske yon moun di li te wè l t ap pale a 2 jèn fi yo jou yo mouri a. Yo kouri fè yon pwosè rapid rapid. Yon jiri konpoze de 12 blan, pwosè a pa menm dire 10 minit, yo gentan rekonèt George koupab, epi yo kondane l amò. Epi sa k pi bèl la, yo jije l antanke adilt, malgre li te gen sèlman 14 an. Le 16 jen 1944, yo pase George sou chèz elektrik. Pandan chaj elektrik la, kas la tonbe e 2400 vòlt kouran deklennche, yo pa t ka rete l. George fè 4 minit ap pran kouran jiskaske l mouri. 70 an aprè, anpil avoka ak jiris militan repanche sou afè a. An 2013, yo louvri yon lòt pwosè, e 27 desanm 2014, yo anile kondanasyon George la. Jij la deklare ke pa t gen okenn prèv ki relye Sidney a lanmò sa a, e yo te vyole tout dwa jiridik yo. Donk, yo rekonèt George Sidney Junior inosan. Domaj se aprè 70 an, sèl krim George te komèt se paske l te nwa.